Oh na. Dem back again na the air. Oh na. Baby, sa fè kèk tan mwen pa tande. Menm nan randevou mwen pa kwaze. Se kounya mwen k ou parèt sou mwen vre, baby. E san manti ou manke m tout bon vre, baby. Apèl ou yo manke, ti gou bouch ou manke, SMS ou manke. Oh, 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 oh. Si w wè jodi a n pa ansanm ankò. Si w wè jodi a n pa pale ankò. Ou gen yon nan vi m pou mwen se yon privilèj, baby. Ou enkane nan vi m sa rann mwen vin pi mèg, baby. Si w wè jodi a n pa. Pa ti kalòt m pran la non apa. Apa w di si l fè m mal ou menm. Men misye ap mande si l fè m mal. Ki bon kalòt w ap di si l fè m mal? Ah, m ale papa. Move souflèt. Pa pou bon souflèt. Bon move souflèt genlè. Kote m pa t espere. Ok, ok, ok. Ban m rele Deborah paske m bezwen yon bagay pase ban mwen san m pa wè l paske depi avan yè men pase yon bann tan la m pa wè fi a. Ban m rele l m anvi pase yon randevou avèk li demen si Dye vle fò m rankontre avèk li. Bagay sa rele 9. Señores, van a abrir, di que van a abrir las clases hoy. Así no se puede, así no se puede. Pero el presidente en ningún momento ha dicho que las clases se van a abrir. Espérese, los sudores de Jochy con este baile de Chantal. ¿Dónde está Lalo? Está malo. Pero ¿y qué es eso, Jochy? Pero ven acá. Chantal, tú no puedes estar bailando así. Continúe, haga. Miren, miren, lo que pasa es, señores, que no podemos El presidente no dijo. Wi, Deborah, kòman w ye? Byen ou pa byen mal, di m non, sa k regle menm? Mwen byen wi, epi ou? Ok, mwen byen gras a Dye, ou konnen, akoz de bagay yo pa tèlman, yes, ou konnen, nou pa fin tèlman nòmal paske, ou konnen. Men kanmenm, kanmenm, nou byen gras a Dye paske nou pa malad, e nou pa kouche lopital, nou pa pyès kote, sof ke nou lakay nou, nou poze nou, menm si w tande gen karantèn, moun pou rete lakay, moun pa mache. Men gras a Dye mwen byen m pa pi mal. Sa w regle menm di m non banm nouvèl banm pale m enpe de ou paske m gen de jou m pa tande ou pale m enpe de ou cheri m ta renmen tande yon bagay de ou. Mwen m pa regle anyen non ou konnen. M lakay la m pa fè anyen la m tap gade yon ti televizyon epi m wè w te rele. Ok, ok, bon ou konnen, e mwen, pandan m chita la tou, epi m t ap gad yon ti bagay, yon ti fim sou YouTube la la, epi m di bon, epi pandan ke m ap pase, epi imaj ou vin parèt devan zye m, epi m di non, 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 e ban m chanje sa, epi m chanje li, e imedyatman, epi m di ban m rele w, ban m rele w, ban m rele w, ban m rele w, pou sa k fè m rele w la. Bon, ou konnen, m jis rele w, sa vle di ke pou nou te kapab kwaze yon randevou paske gen de jou la m pa wè w, ou konprann? De jou la m pa wè w, se nan telefòn, nan telefòn. E renmen an pa sèlman nan telefòn, ou konprann? Sa vle di, telefòn nan la, nou kapab gen telefòn nan pou si gon ijans. Men sa vle di ke m ta jis vle pou nou kwaze yon randevou. Sa w panse? Di m non. Èske w ap disponib pou sa oubyen di m non, di m sa w panse. Randevou? E kilè? Bon ou konnen, manman m pa vle m mache men ou konnen m toujou m prè pou m fè nenpòt sakrifis pou ou, paske ou konnen m renmen w anpil. Pa gen pwoblèm, n ap wè kanmenm. Sa k genyen menm? Kote w sot la menm? Ah, m sot kot on zanmi. Bèl m pa wè w menm, sa k regle menm? Ah, m kenbe la. Gade, ban m di w yon bagay. Sa vle di ou pa janm rele m ni al lakay mwen menm. Nou menm gason, kòman nou ye menm? Cheri, ban m di w. Ou wè, e pa rele m pa ta rele w, e gade m t ap gad reyaksyon w, m wè w pa janm rele m tou. Ah, m konnen nou menm gason, m konnen depi nou gen lòt fi e konsa nou toujou meprize. Nou toujou meprize moun on fi nou te gen deja. Cheri, sa w panse a e pa li l ye vre. A e di w panse pou jan ke m renmen w lan, w panse m t ap janm gen lòt fi sou ou? Ah, m pa kwè, poutèt pou w pa vin lakay mwen, ou pa rele m menm. Menm kot zanmi m nan ou konn al kote m, al mande pou mwen, ou pa ale, ou pa konn deja gen yon jès w ap fè. Cheri, wè m p ap ba w manti, wè pou jan m renmen w lan, m p ap janm ka gen lòt fi sou ou. Ou konprann sa m di w la? E ou menm sa vle di, ou menm m pa te rele w, sa m pa te rele w, gade m t ap gade si w pa t rele m, m t ap gade reyaksyon w, ou konprann sa m di w la? Ou konnen se vire, ou konnen. Li pa konn twò cho. Ki mirak nou menm nan lari a la? Kote w pral la menm? Sa yon bagay m te pot zanmi m te pote bay zanmi m nan. Apre sa, m pral lakay mwen. E jis demen si Dye vle, vè 5 è dan laprèmidi. Sa vle di ke e w ap di m si lè a pran ti jan nòmal pou ou, si l p ap nòmal, e w ap di m epi mwen m ap chanje lè a. Men m te gen plan demen si Dye vle vè 5 è dan laprèmidi, oke? Wi, ou konnen manman m jalouz anpil, li pa vle m sòti. M pa gen pwoblèm non, m ap di l prale kote Dieline, epi pou nou kapab wè. Dakò cheri? Kote w pral la? Cheri, m ap rive pi ba la kote yon zanmi m anba a la cheri. E vre? Wi. Men al kote w la. Cheri, m p ap ka al kote w paske m sitèlman prese la bebe. Ou wè sa m ap di w la? Lè m di w gen lòt fi a se vre. Cheri, ah cheri, poukisa ou pa kwè nan mwen toujou cheri? Sa vle di, ou p ap janm sispann avèk bagay sa? Ebyen dakò. Ok bebe. Bon, mwen te kwè vrèman depi w di se kote kay Dieline ou prale, kote zanmi w lan, m kwè p ap gen okenn konfizyon ladan l. M kwè l ap dakò kanmenm. M mèt di l sa, m mèt di l sa konsa vrèman. Paske m konnen Dieline e bon zanmi w, e l konnen Dieline se zanmi w. E depi w di kay Dieline ou prale, e l ap aksepte. Men pa gen pwoblèm, m ap tann ou demen si Dye vle. Ok, e m espere ke vrèman e nan lè a l ap respekte, dakò? Dakò cheri? Pa bliye, pa bliye paske medam yo renmen bay mato, men m pa ta renmen pou mato, dakò? Paske gen anpil medam ki renmen bay mato. E demen si Dye vle fò n respekte lè. M ap fè efò, tout efò nèt pou ki se tèt. Ou wè poutèt se randevou pa mwen m avè w, genlè m ap la depi avan lè sa. Paske m tèlman swaf anvi pou m wè w. Demen si Dye vle kan l fè lè a, bam, m prale. Pa ban m mato, m ap tann ou, dakò? Non cheri, m p ap ba w mato. Ou konnen mwen menm, m renmen w tou, e m swaf pou m ta renmen wè w tou. Gad mesye, fanm nan panse m gen lòt fi mesye, gad kisa map fè la menm. Shit man. Poukisa l pa janm kwè nan mwen mèt la, gad mesye. Son pwoblèm bagay sa ye mesye. Banm rive kay zanmi m nan. Kèt! Ou wè sa l pa gen nan pran. M di l ann al kondi m, li pa vle. M ap kenbe l. Ok amour, dakò, dakò. Dakò amour, pa gen pwoblèm, demen si Dye vle. Ya, ok. Bye. Mwa. Yeah. Demen si Dye vle la 5 è. Bisous ti chéri. Bye. Waw! Bondye! M pa ka tann pou m wè nèg sa demen si Dye vle non. Nèg la sou kè m. Waw, gad kòman kè m kontan. Bon, mwen rive kabann nan. Demen si Dye vle m pral fè yon rankont la avèk mennaj mwen la. Kè m kontan. Jan m renmen nèg sa. Ye, sa k gen la, brother? Ann poze, man. Ya, sa k regle menm? Bon, ou konnen, m pa lakay la, monchè, m pa lakay la. Ou pa bezwen tcheke, m pa lakay la. Non, e jisteman, m poze m la, e. Monchè, m ap tann Deborah la, man. M te gen, wi, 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 wi. Ya, m te di l konsa m t ap vin, m te kwaze yon randevou. Li te di m l ap vini, bon, m ap tann li la, ou konnen. M wè lè a yon ti jan bay la, m ap tann li la, man. Ya, pa gen pwoblèm. M ap ba w tchèk, man, m ap ba w tchèk. Ok. Ya. Ok. Ave vakabon. Deborah, di m non, sa k regle menm? Ah, m pa regle anyen menm non. Ou konnen m t ap panse avèk ou, m pa t ka tann pou nou te ka fè rankont sa. Menm dòmi m pa dòmi. Ah bon? Ou te gen menm panse avè m, menm plan avèk mwen, e pa vre? Bon, ou konnen, e nou te gen menm panse paske ou konnen kè nou konekte ansanm. Ah bon? Bon, m p ap ba w manti, Deborah, ou konnen. E sa, se yon bagay ki reyèl. M p ap ba w manti ki, e se mwen menm ki ta pou di w sa ke nou jis panse pandan moman sa yo, paske depi le jou ke m te fin rele w avan yè swa, m te di w ke m ap ba w yon randevou, ou te di m wi, w aksepte. Gade, lè w aksepte randevou sa, m wè se yon lòt bagay. Kòmsi m vin yon lòt moun, konprann? Sa vle di ke m jis renmen aksyon, m renmen fason ke w te pale ansanm avèk mwen, e m te vin santi e jou sa a, ki jou pou l ta ye, ki lè pou l ta rive, konprann? M te di w m t ap tann ou nan demen, gade, vrèman, ou vini nan lè a. Mwen menm osi, m pa t ka tann, kòmsi pou nou te rankontre. Ou konnen m pa ka ba w manti, paske m toujou konn tande y ap di nan baz jèn gason yo, o, e fanm nan ban m poto, m pa t vle kòmsi pou te di e poto m ba ou, e sa k fè kòmsi m te parèt la jodi a. Bon, vrèman vre, vrèman vre, medam yo konn bay poto. Pase gen yon patnè m ki k ap esplike m kòman l pran poto nan men yon jèn, nan yon demwazèl. Men m byen kontan e m di Bondye mèsi tou paske ou pa ban m poto. Paske medam yo renmen bay anpil poto. Gason bay poto, m p ap ba w manti. Ni gason yo, yo ba l poto. E mwen menm tou, m pa janm bay yon fi poto. M pa janm bay yon fi poto e m p ap ba w manti ke mwen menm pou rankont sa ke nou fè la, m te baze sa ou te mete m pozitif, ou pa t mete m negatif, mwen te vrèman te santi m nòmal, mwen fyè e m kontan de sa. E m kòmanse remèsye w daprè e jan w te pale ansanm avèk mwen, jan daprè ke w te vin di m alèz, ou mete m alèz prezan la, m kontan sa. Ok. Bon, ou konnen, m pa gen sa lakay mwen non. Ou wè mwen m se yon moun, se wi avèk non mwen genyen lakay mwen. E sa fè tou, depi w wè kòmsi m fin renmen avèk yon moun, m pa renmen moun ban m manti. Ou wè jodi a m ba ou tout kè m, m ta swete demen si Dye ve, pou w pa abize kè m. Bon, pou byen di w Deborah, e abize a, m pa konnen si w konn jwenn sa nan vi w deja. Konprann? M pa konn si w konn jwenn sa nan vi w. Mwen, mwen menm kòmsi, e m pa gen sa bò kote m. Kòmsi, depi le jou ke m te rankontre w, m te di mwen te renmen w, mwen te mande w nimewo telefòn ou, ou te jis rale telefòn ou avèk plezi, ou te ban mwen l. Depi jou sa, e mwen menm, se pa t yon lòt bagay. Kòmsi, si m te yon lòt moun, m te chanje karaktè sa. Paske, karaktè moun m te kanpe anfas li a, mwen se yon lòt moun. Se pa menm bagay la. Alò, pou rezon sa, ou pa bezwen met sa nan panse w. Wi se wi. Menm jan ou te chwazi pou w konpli avèk mwen nan randevou sa, e se konsa tou mwen menm, mwen dakò pou m fè tout sa ki di wi, tout sa ki posib. M p ap janm mete w negatif. Nou di wi, nou dakò, nou renmen, dakò nou renmen. Ou konprann? Mwen menm, m p ap kache di w sa, e pou mwen menm ou se yon lòt bagay. E menm jan ou se yon lòt bagay la, mwen menm tou, m vle fè yon lòt bagay pou ou tou. Ok? Waw, m jwenn nèg m t ap chèche a. Si se vre jwenn ou jwenn. Ou jwenn moun sa. Men, m pa konnen pou nan lòt fason, men nan fason sa ou jwenn. Ok? Cheri m ta swete sa. Bon, cheri m pap ka rete non. Paske ou konnen e yon manti m te bay manman m pou vini la. Ou konnen m jalouz anpil. M pral ale. Pa gen pwoblèm Deborah, e n ap fè wout ansanm, m ap mennen w ale. M dakò cheri. N ap prale. Dakò. Je n'oublie pas le jour que je t'ai rencontré, ce jour mémorable qui a uni nos cœurs. Pourquoi te laisses-tu envahir d'illusions? Puisque nous sommes fixés à un même horizon, là où je suis, je ne fais que t'attendre, même si parfois cet amour me tue. Je t'aime, je t'aime, dans mon cœur je sens ton existence. Je t'aime, je me sens fou de toi, Josie. Crois-le, cet amour parfois me fait couler des larmes. Je t'aime, mes yeux ne verront plus que toi. Dans ta quatrième lettre, tu m'as fait voir tant de choses. Tu m'as parlé jusqu'à me faire pleurer. Tu crois qu'on peut traverser la vie sans l'amour, et pourtant c'est faux, la vie c'est l'amour. Je voudrais te dire que mon cœur t'appartient toujours, en pensant que ce jour viendra où tu retourneras, pour que nous bâtissions ensemble une éternité d'amour. Je t'aime, je t'aime, dans mon cœur je sens ton existence. Je t'aime, je me sens. Oh, an gen la ka kite w. Poze sa. E ba nou biten poze la, e di, m te tcheke w lakay ou a, kounye a la lè m pase ti sè w la di m konsa e la w ye menn. Kounye a sa fè m vin tcheke w la e. Demen maten menn, m pran ti van la menn, m ap gade, nèg yo t al jwe basket la maten, nèg yo te ale pou mwen. E sa l di mwen? E sa te di mwen sa k tonbe l. E ba nou big nèg poze menn, sa e di mèt la m te plis kòmsi bezwen tcheke w bagay, pou m te pale w afè bagay medam yo menn. E ja, oh, di m non menn, bon, ok, m te gen sa pou m te di w menn, ou konnen, depi lòtrejou la aprè rankont la ki te fin rankontre medam yo menn, bon, nou pa tou ankò, w aprann, nou plis nou pa pale nan telefòn. Ay di m te plis byen pale ak ou. Di m non menn, e madanm ou a menm, pandan ou gen lòt ti fanm sa konsa, èske li pa janm konnen okouran de bagay sa yo menn? Monchè, li poko konnen non men l sispèk. Avan kòmsi ou konnen m mete kòd sou telefòn mwen an, li toujou ap di poukisa m pa janm vle retire kòd la bagay sa yo. M di a, e mwen ki toujou ap di a cheri pa anyen, bagay, ou konn sa m di w la menn. Ok, ok, sa m ap di w la ou konn bagay yo menn. Fò w fè pridan paske ou konnen depi manzè vin konnen bagay sa yo, y ap di m nan soutyen pa bon, ou konn se m avè w ki kolòn. Sa w di a e vre menn. Non m ap fè, m konnen m fè trè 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 atansyon pou bagay sa a menn, paske m pa ta vle bagay sa a rive pi lwen menn, ou konn sa m di w la. Paske tout di m l ap di m kòmsi pou m ta retire kòd la sou telefòn nan pou l ta di m poukisa m oblije met kòd sou telefòn nan, èske e pa sèl li menm mwen genyen bagay. M toujou ap di a cheri poukisa w oblije ap bay tèt ou pwoblèm, ou konprann sa m di w la. Sa menm, a di, konsèy m te ka ba w nan bagay sa yo, pandan se tan w wè li sispèk la, a di, fò toujou ba l tan l, ou wè sa m vle di w la menm, pa kite lòt, a di lòt dam nan pran lespri w, ou wè sa m vle di w la, a di toujou ba l tan l ou merite, a di jan w konye ansanm avè l la, toujou demontre l toujou la pou li, petèt menm lè yon moun ta vin di w yon bagay pou l pa kwè w, sa m vle di w la menm, a di fò fè pridan. Monchè, monchè m ret la konsa menm, m t ap gade kèk bagay sou telefòn nan la, sa k genyen menm? Ap poze menn, yo di pale pou nèg bon met sa menn, fò ta pa bouje papa. Monchè m gen pwoblèm avèk bagay sa yo frè, m gen pwoblèm avèk yo menn, m pa ka kite yo non papa. Mwen gen de pafwa frè, gen de pafwa. M nan lari men, sa vle di m pa ka itilize l menm. Mwen frè gen de pafwa gade m sispann mete l menm, m pa kouche l la non. Sa vle di bagay sa bay pwoblèm. Sa w regle menm, sa w regle menm? Monchè, ou konnen, nou poze, n ap swiv. Ou wè kòman bagay yo ye. N ap gade. Ah, men bro, ou konnen, m te lakay la la. M te lakay la, men m fin benyen, m met rad sou mwen. M pran lari a, ou konnen, nèg pa ka rete yon sèl kote, frè. Wi, sa wi. Ou konprann, sa vle di, nèg pran lari. Depi ap panse avè w la, menm, m di konsa m chita la, menm pou kò m. M ta pral ba w yon bri la, m t ap gade kèk bagay sou telefòn nan, m di m ta pral ba w yon bri. Ok. Sa m wè w parèt la, sa k ap fèt menm? Ah, ti nèg poze men, nèg la, trankil. Gade frè, e yè men, yè mwen, yè m te rele Deborah. Wi. M rele madanm sa. Lè m rele l, li di m ba l randevou. Li di m konsa, li pa gen pwoblèm, l ap vini. Kounye la, piga w konnen pandan madam sa vini. Bon, m ba l yon lè, li prèske annou di li jwenn anvan lè a menm. Men, Bondye fè tou, m te gentan rive avan. Paske mwen menm, mwen lè m bay yon moun yon randevou, m toujou vle m ba l randevou a, m toujou la anvan lè a. Si m di w 5 è, depi nan 4 è edmi, prèske lè m gentan nan wout pou m al poze la. Sa vle di, lè m rive, annik rive yon bon ti tan lè m gade m Deborah frè. Manzè te sou sa. Non, manzè te sou sa. Manzè enterese. Oh, si enterese papa. Demwazèl la tèlman enterese frè. Ah men, bon, nou di men, m renmen Deborah frè. Wè, wè manzè piti a men. Wè l piti. Se konsa sa m gen pou li pa piti tou frè. Sa m wè l piti, sa m gen pou li pa piti tou frè. Kakito, m pap ba w manti menn, kèt, depi m yon sèl grenn soulye la ay men, epitan m damou lòt ti dam nan anpil wi menn. E w renmen madanm? M renmen l anpil big. Yo, m sezi wi nèg, m pa konn si, m sezi wè w gen damou menn, m pa konn damou menn. Kèt mesye, bon m pa konn kijan sa fè rive m non. Kakito kòm e patnè m ou ye menn, ban m yon konsèy de sa non menn. Kisa w wè m te ka fè nan sans sa menn? Bon, konnen konviksyon pa di depi se konviksyon pa w m pa ka chanje l, wè sa m vle di w la menn. Bon pou mwen li tap mye si w ta va rete ak yon sèl bon kounya si w di w renmen toulede la m pa wè sa m ka di w nan bagay sa non menn. M renmen tou de vre big, m wè m pa wè kiyès m ka lache la non menn. Tèt chaje, tèt chaje. E madanm ou, ou konnen madanm ou toujou rete madanm ou menn. A di lè se yon moun ou kwaze nan lari, bon m pa ka kouri di w a vre kò w bèl konsa. Se vre manzè bèl anpil lè di l demoutre w ke l renmen w tou men a medam yo toujou konsa menn aprè menm ke demoutre w lanmou aprè menm zèb ou kanba pye w m pa ka kontwole w sa m vle di w la frè m. A di bagay sa yo fò w fè pridan, m pa di w tankou menm moman w renmen yon ti dam ou vin yon kote a, fò w toujou ba madanm ou atansyon a di tou lavan menm. Monchè m pap ba w manti menn ou konnen fanm nan pwomèt mwen. Sa frè e nap gade. Nap gade pou n wè. Bon, an palan de sa men medam yo wi menn. Kiyès nan yo menm? Kiyès nan yo? Se sa w wè a kap rad wouj sa a. Rad wouj la? Wi, se a menm. Bon, li pa mal menm non frè. Wè menn. Li pa mal menm non papa. Yo la menm, m te gentan di w sa deja. Yo, m pral ba w lè, m pral ba w lè, m pral ba w lè. Demwazèl, demwazèl. Sa k ap fèt? Anfòm, e ou menm? Konnen m anfòm wi. Sa k genyen menm? Jodi a m pa jwenn tan rankontre w. Sa m ap tann ou la menm? Dakò cheri. W ap fè bèl moun? Pa sa m ap fè bèl moun sa, jan m te ret la. Chè, w ap fè bèl moun, sa w ap fè? Ou konnen, depi yè m avè w, m te gen nimewo w pou nou toujou pale, m pa wè w. Nimewo m? Se yon bagay m renmen pataje, l p ap posib. Sa k fè sa? Si w ka ban m nimewo w pou nou zanmi. Non, m pa bezwen zanmi paske m gentan gen mennaj deja. Epi tou telefòn mwen toujou nan men mennaj mwen, m pa ta vle li ta vin sezi sou nimewo la pou sa ta fè kont mwen, m p ap Bon, m pa gen yon pwoblèm konsa vre paske w konnen e zanmi w sèlman. Zanmi. Non, l p ap posib non. Antouka, bon, m pa ka di w fòseman. M panse ou ka kominike kanmenm. Pale, pale, jis pou kominike. Li p ap posib. M pa vle pou sa al met divizyon nan relasyon m. Jis m p ap ka ba ou l, se tou l ap posib. Epi tou, yon moun m pa tèlman rekonèt ou, se premyè jou m rankontre w sou chemen m, m p ap ka ba ou l. M pa rekonèt ou, m pa abitye avè w, m pa janm konn wè w. Li p ap posib m p ap ka ba ou l paske l ka kraze fwaye. Ha, sa, ou wè sa m ap di w la menn, bagay sa yo menn, bon. Imajine w pou w rankontre yon moun menn, a di pou moun nan gentan ap, a di ap mete w nan kouri, a di si w sa va fè yon bagay ki mal, jis li ka tiye w. Bagay sa menn, se yon bagay ki dwòl li ye wi menn. Bagay sa di menn. E m pa ta renmen l konnen non apa. Si l konnen la mèt la, bagay yo ap grav wi menn. Bon, sa m di la, di fò fè pridan ak bagay yo menn, fò fè pridan, bagay sa menn, bagay la, yon bagay di la wi menn. Game lan prèske mele nan men w la. E ou pap kite vagabon. E player nou ye, nou pap gon sèl madanm, bagay, e sa, mwen pa konprann nou menm non menn. Kakito, dèyè yon moun ou ka remake sa tou menn. Lè w gon sèl fi a menn, imajine w menn, gen de pafwa moun nan ap ba w briyon, sa m di w lan, gen de pafwa moun nan fè ti fache avè w, ou konprann, si e sèl li w genyen, ou wè sa, ou wè, m pa wè kijan kòmsi ou te ka konprann sa menn. Bon, sa w di a menn, li bagay vre, paske dèfwa vre, lè w ak moun nan menn, gen de bagay di, gen de bagay si w pa chwazi fè, moun nan deja tou met nan tèt li kòmkwa e sèl ou menm ou ka twouve w wè sa m di w la, dèfwa li panse li ka fè w nenpòt bagay ki pa menm sa, men ou menm tou si w ap koute sa, e fanm e konsa fanm ye menm, ay si w ap koute de sa l ap di w lakay la, bagay sa yo menn, sa vin ka koz ou ka bon, ka di w al pran plen lari a, di w al plen fanm nan lari a menn, ay se de bagay se ou pou reflechi, a di pou metrize de bagay pou yo pa rive nan ou, sa m di w la. Bon, e vre, bon, m te toujou konn wè w konnen. Ki bò konsa? Nan blòk la la m konn wè w ap pase, mwen toujou ap di, yon bèl moun m ta renmen rive sou ou pou nou kominike ansanm avè w. Pa konn wè m, men m pa konn wè w, m pa fin dakò sa. Se bon bagay m renmen fè, m pa renmen pataje, epi tou m pa vle pou sa yon pwoblèm ansanm avèk mwen. M pa kwè sa ap gen pwoblèm jan m di la. Li son zanmi, tout moun ka gon zanmi. M panse l ka eseye konprann ou. Non, li pap posib. Epi tou m pap tèlman rete non, se si l ap pase, tann li sou chemen, m jis pran ti tan pou m tande w, nimewo telefòn nan pap enpòtan pou m ba ou l, m pral ale. Bon, antouka mèsi dèske w te fè yon ti kanpe ap pale ansanm avè m. M panse yon pwochèn fwa n ap ka rankontre. Ok. Epa manzè pa banm nimewo telefòn li. Konsèy la w ban mwen an, a di poutèt sa m toujou renmen Tcheko paske ou son nèg ou banm bon konsèy menn. A di si m pat gen w kòm zanmi menn m pa konn sa m tap fè menn. Ou konnen e sa m ka fè pou ou men e pa m ou ye, m pa ka kite w tonbe nan tou. A di la konn a balon nan pye w wap di jis fon chwa, wè sa m di w la, kòm ou renmen toulede, a di plase tèt ou fon chwa menn, wè sa m di w la papa. M renmen sa anpil pa. M ap eseye m wè si m te ka fè sa menn paske ou konnen mèt la ba yo e zafè ou konn sa m di w la. Ya, bon ou konnen kolòn menn, sa di m la lontan menn, m fè 10 zè la menn, fò m ale m al manje yon bagay menn, n ap lage menn, an al lakay la. Anben ann lage non menn, li enpòtan wi. Yo a di fò fè pridan menn, bagay yo konsa wi. Alèz non. Ou konn bagay yo konsa. Di m non, sa k tonbe? Bon, ou la. Yo, mwen se pa banm nimewo a non menn. Ki pa banm nimewo a? Ki pa banm nimewo a non menn. Kèt, yo, banm di w bagay menn. Banm di w bagay. Ou kwè mal, ou pa mal, mal, mal depoze. Non men, nou konnen jan m te di w la, nou te soude, epi m di l, m toujou wè l, li banm nimewo l, li di mennaj li jalou anpil, bagay sa yo menn. Ki mennaj sa menn? Ki mennaj sa? Sa l di m menn. Antouka menn, m ap pèsevere menn. Sa, e sa, banm di w bagay, wè. Anpil pafwa tou, ou konn se premye pale w pale avè l, ou konn wè l. Si w te gentan konn wè l deja, li t ap yon ti jan kòmsi li te bezwen l. Pase si l di w li pa konn li potko konn wè w, ou pa t konnen l. Se la l konnen l. Wi, e sa l di m menm. Se li ye la, la, ou mèt kòmsi kenbe la. Lè w wè l, yon dezyèm fwa w wè l, rele l, li pa di w anyen. Kite l la, pa di l anyen. Yon twazyèm fwa w wè l, rele l. Yon katriyèm fwa, li pa ka pa di w anyen. Non, m gen espwa, monchè. Li di se premye fwa l wè m. Menm ke li pa ban m nimewo a, men li di se premye fwa l wè m. M santi l gon ide kanmenm. Se vre. Si l di se premye fwa l wè m, li p ap ka ban m nimewo l. M panse yon pwochèn fwa, li ka ban mwen l kanmenm. L ap ba ou. Wi, l ap ban mwen l. Ebyen, ye, ban m di w, m p ap rete non, m prale. Ebyen, sa n ap fè la menm? Nou prale. Ann fè wout la. Pa gen pwoblèm non. Ye, pa gen pwoblèm. mwen, pa nou mache nou de, pa nou ye jimèl. Pa jimèl non, jimo. Ah, eskize m, jimo. Non, ou konnen pou sa nou ye. Bon, ou konnen nou menm nan, bon, nou se ayisyen nou menm zanmi. Nou pa gen lòt zanmi, sa fè se mwen pou nou menm menm, e pa n toujou ansanm tou. Ah, ou konnen. N ap jere estrès nou ansanm, nou pa ka rete chak moman kote. Li bèl konsa. Ou konnen bak la se yon travay. Gen de jou, yon jou mèt ap vin pi bèl. Oh, jan ap vin pi bèl. E vrè jan nou lèd la. Oh, non, cheri, pa di sa, cheri. Ki bèl sot la? Ah, de ala nou soti, nou soti nan bagay la. Nou te kite pou nou ta kwaze avè nou sou. Kòman fè pa gon kote nou soti epi nou rive nou kwaze? Bon, petèt ou ka, ou ka, chak fwa nou rankontre, se lanati k ap fè travay li, ann di. E vre? Ya, se wè sa. Se son bagay n ap remake tou, bagay depi nou soti vre nou rankontre avè l. Vrèman, vrèman. Ou vrèman manke m, m pa wè w, ou pa rele m, ou pa di m anyen. Gen kèk dosye m ap òganize, sa k fè kòmsi m poko rele w bay sa. Men w konnen ou deja pou mwen deja, sa fè m pa pèsevere. Pa vle pou yo vòlè w nan men nan lari a non. Jan w bèl la, m pa vle pèdi w. Gen pou mwen, si w mèt poze w. Ou menm tou. Sa va, ok. Ki bò w rive la menm? Bon, sa va. Alè, sa va, cheri, n ap fè wout ansanm. N ap fè wout ansanm. M ka akonpaye w, la. Ah, konnen m pa ka kite mache pou kò m. Depi se pou ou menm, m pèdi tout tan m, pa gen pwoblèm. Tout tan m bay. Depi se pou ou, nou tou prè pou n fè sakrifis la. Dakò. Pa gen pwoblèm. Baby, sa fè kèk tan mwen pa tande. Menm nan randevou mwen pa kwaze. Se kounya mwen k parèt sou mwen vre baby. E san manti ou manke m tout bon vre baby. Apèl ou yo manke, ti gou bouch ou manke, SMS ou manke. Oh, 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 oh. Si w wè jodi a n pa ansanm ankò. Si w wè jodi a n pa pale ankò. Te gen yon nan vi m pou mwen s on privilèj, baby. Wè kane nan vi m sa rann mwen vin pi mèg, baby. Si w wè jodi a n pa ansanm ankò. Si w wè jodi a n pa pale ankò. Te gen yon nan vi m pou mwen s on privilèj, baby. Wè kane nan vi m sa rann mwen vin pi mèg, baby. Se lè w pa la pou mwen sa w te. Waw, men Jeline. Oh, banm tann Jeline nan. Kòman w ye Jeline? Mwen anfòm gras a Dye, ou menm? Ou anfòm, kòman w mete w ye? Mwen byen, m la m ap gade. M byen kontan wè w la. Mwen menm tou, kòman w ye, w anfòm? M pa twò pi mal non, e sanzatann. Ou wi, poutèt m pa t panse si m t ap rankontre avè w la, epi tan m ap vini m wè w. Mwen menm tou, m etone lè m wè w paske m pa t panse si nou t ap wè. E kote w sot la? M sot nan makèt la, m sot achte yon bagay. E vre? M trè kontan sa. M wè w trè bèl anpil wi paske ou byen fre. E vre, mèsi anpil. Vre? Ebyen mèsi. Wi paske m pat espere si m tap wè w m byen kontan gade m sitèlman kontan la m pa konnen kòman paske m gen anpil tan nou pa pale bagay sa ou konprann men se pa fòt mwen fè wè nou pa wè nou te gen pou n rankontre ou konnen akoz difikilte. kote yo, se sa k fè nou pa wè, mwen byen kontan dèske nou wè la. Mwen menm, kote yon zanmi m ap rive anba la tou, paske yon zanmi m ki te envite m pou m al wè l, se sa k fè m ta pral kote l la, men m byen kontan rankontre w la jodi a. E kòman tout bagay yo? Di m kòman zanmi w la ye? Zanmi m nan anfòm, gras a Dye. La l ap byen pase a mennaj li. Se vre? M byen kontan sa tou. Men ou pral byen pase tou, m byen kontan sa. M pa kwè. Ou pa kwè? M ret kwè sa mwen menm, m ret kwè sa paske sa ap vini kanmenm. Ebyen ok. Mwen m plis ke kontan dèske nou wè la jodi a. Dakò, mwen menm tou m kontan wè w. Se vre? Bon Gregory, apa m pa janm tande w depi lè w te vin rele m. E pa fòt mwen di, ou konprann sa ki te vin pase. Aprè mwen avè w nou te fin pale a, telefòn mwen te vin gen pwoblèm, m pa t ka kominike ansanm avè w. Men m te toujou ap panse ansanm avè w, ou konprann. M te toujou panse ansanm avè w paske ou konnen m pa gen lòt moun m ap panse avè l nan vi m. Se ou menm ke m genyen, m pa gen lòt moun nan vi m ankò. Se ou menm sèlman ki nan vi m, m pa gen lòt moun nan vi m ankò. Paske se ou menm ki mèt vi m kounya a pou mwen te. Ou konprann? Ebyen ok, antouka mèsi. Ou menm osi tou m byen kontan, mèsi pou tou paske se yon rankont nou fè sanzatann. Sanzatann, nou pa t panse si nou t ap wè men m byen kontan. Si tèlman kontan m pa konn ankò menm. M pa konn ankò menm jan m kontan dèske nou rankontre jodi a. Ebyen ok, poutèt mwen m te byen anvi wè w tou, m byen kontan paske m wè w. Mwen menm m plis kontan pase w. Ou kontan se vre men m plis kontan pase w paske nou rankontre jodi a. Dakò. Bon, trè bèl ankò. Pou sa ankò, ou vrèman bèl anpil. Mèsi bokou, pase w byen. E kòman tout bagay ap mennen pou mouvman yo, di m aktivite yo, kòman tout bagay yo nèt? M la, ou konnen m poze, ou konn kòman peyi a ye, anwo pa monte, anba pa desann. M jis poze, m lakay mwen, ou konn kòman bagay yo ye. Paske ou pa ka sòti ta. Non. Se sa. Se sa, ou pa ka sòti ta. Ou konnen se konsa bagay yo ye. Bon, m jis ap rive kot zanmi m nan la pou nou, paske li di m li bezwen m, m pa konn pou ki rezon li di m li bezwen m pou nou ka fè ti pale, bagay sa yo. M pa konnen kòman. M t ap di w pou an al kondi m mete m biwo a. Kòm ou gentan di w pral kot zanmi w nan, m pa konnen si w ap kapab an al mete m biwo a. Si se pou mwen, m gade m disponib. Menm si m ta pral fè nenpòt vwayaj, kèlkeswa kote m ta prale, m disponib. M pa gen pwoblèm pou sa, m al kondi w. M pa gen pwoblèm pou sa, ou konprann? Paske menm lè zanmi m nan bezwen m, se vre, men ka pa w la pi ijan. Pou mwen menm, ka pa w la pi ijan. Ebyen ok, ann ale. M pa gen pwoblèm pou sa, m ale. Oh na, they make again na the air. Oh na, baby, sa fè kèk tan mwen pa tande. Menm nan randevou mwen pa kwaze.